Yo rakonte te gen yon ekip sòlda kominis k antre nan yon legliz. Epi yo antre nan legliz la, epi yo anvayi chè a. Epi yo wè gen yon gwo Bib sou chè a. Epi yo pran Bib la. Yo mete Bib la atè. Epi yo brake zam. Yo di tout moun vin krache sou Bib la. Ah, zam brake! Nèg yo menasan! Frè levanjil parèt. Y ale. Lòt frè levanjil parèt. Y ale. Dyak legliz parèt. Moun ki pa kanpe sou anyen, payas. Y ale. Moun k ap dirije sou jè tou pè, kè kase. Moun ki pa gen anndan. Moun ki pè lonbraj. Y ale. Zam brake Galil. Y ale. Epi pandansetan, gon demwazèl k ap parèt. Tout moun konprann li pral krache. Non, se pa tout moun k ap krache. Gen moun ki p ap krache. Yo mèt te baskile, li p ap krache. E pa tout moun ki la pou krache. Gen anpil nan nou la k ap krache. Men gen moun ki pa la pou krache. Gen moun ki la, sali a a jamè, sali a restera le même à jamais. Li p ap pè zam. Dayè, li gentan salye laba deja. Wi, jèn fi a parèt. Premye aksyon jèn fi a fè, li bese l ajenou. Li siye krache yo. Epi, li beze Bib la. Li di, Jezi, mwen renmen w. Se pa tout moun ki la pou krache a. Gen anpil payas ki gentan krache deja. Men jèn demwazèl sa, jèn demwazèl, tande m tande m di jèn yo pa konvèti, nou pa fè yo konfyans. Men si n pa pran men yo, nou pa gen pwogram pou yo. Nou lage yo nan lakou levanjil la tankou bèf savann. Nou di jèn yo pa konvèti. E gen jèn, si yo ta jwenn yon ankadreman, ta jwenn yon kanal, yo ta fè levanjil pi byen pase swadizan. Nou pa voye je sou yo, nou fè yon pwogram global. Jèn nan pa ka nan pwogram global. Se pou l fè yon pwogram espesifik. Se se jèn li ye, li p ap konprann levanjil la menm jan avèk vye a. Non, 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 non. Nou pa sibdivize legliz an depatman, an seksyon. Se yon sèl chèf, yon sèl kò k chante, yon sèl rache koupe, epi yo di, yo mete yon prezidan jenè, menm jèn nan. Yo ba yon bann avèg kondwi avèg. E tandis que la Bible dit, si deux aveugles se conduisent l'un de l'autre, ils tomberont tous deux dans une même fosse. Nou di jèn yo pa konvèti, nou voye yo jete, nou lage yo nan lari, ou wè jèn yo gon endiyasyon, yo pa vle vèse. Epi t al nan legliz amerikèn, e alò ke o pwen de vi kiltirèl, yo pa t dwe al nan legliz amerikèn, se pa menm kilti. Yo konprann angle, men gon pòte kiltirèl. Se la pou yo t ap ye. Se sa n ap fè. Èske n antann fè yon pwogram pou lajenès? Yon pwogram miks, yon pwogram balanse. Pou nou retire yo nan lari a, retire avèk pantalon sou dèyè, fè yo konprann Bondye. Men jèn nan gen yon valè, l gen yon potansyalite, se li k ap vini. E legliz demen pral nan men l. Nan men ki moun sa n ap pral lage legliz demen la? Nou pa fè okenn pwogram pou jèn yo. Menm gran Dye nou te beni, se li pou tout asanble. Pa vre. Jèn nan gen yon lòt filozofi. Fò n fè yon jan pou nou ankadre li. Yo rive legliz, yo pa tande anyen non. Men èske nou care de nanm? Oubyen èske se yon bagay n ap fè, yon frape men pou chen ka danse? Oubyen èske se yon bagay reyèl? Yon bagay, mwen m te jèn. M kapab eksplike w premye mesaj, wi, ke m te preche nan yon antrènman lajenès, wi. Yon antrènman, yo te fè yon esè, fè yon tès. Yo ba yo tou sa pran. Fòk gon aprantisaj, fòk gon kòmansman. Legliz tèlman pa fonksyone kòm enstitisyon, legliz pa aprann moun anyen. Li sèvi avè w, ou menm w ap jwe gita paske w te konn jwe. Èske legliz te peye yon kou pou ou? Èske l te voye w al aprann anyen? Legliz pa fè anyen non. Entèl te mizisyen, tou lemonn, tou santi tafya. Epi l antre legliz a tout king kong deyò a. L antre legliz avè l. Men èske legliz genyen yon enstiti? Lè y ap ranmase ti lajan nan men nou, nou dwe envesti gwo lajan anndan legliz pou legliz ka yon enstitisyon. Pou legliz kapab ankadre lòm nan, nan tout dimansyon lòm nan. Sa fè tout moun vle fè legliz la. Se paske yo pa konn sa sa vle di legliz. Mwen m ta fè yon legliz deja. M te fè yon kwazad, gen 474 moun konvèti wi. Epi gon kavalye ki di, sèvitè, bon moun sa yo sa w fè avè yo? M di, sa pou m fè avè yo? M fin preche levanjil, yo vin konvèti. Pou yo antre legliz, pou yo ka nouri yo? M pa ka nouri yo non, se mache m ap mache wi. An m ap mache monte desann epi pou m al pran yon ti pastè, m al fè pitit Bondye soufri. Se mache m ap mache. Bondye di m va. Mèt la di m go! Li pa di m chita kwaze pye. Li pa t di m anba chal, m al pran lisans, al fè nèg konsakre m anba chal, epi m pastè, m ap monte. On pastè legliz pa gen dwa pede mache non. Se paske nou pa sou levanjil, nou pa regle anyen. On pastè k ap pede mache, monte desann, vin preche, vin isi lòt bò. Se mande l kot legliz li. Kounye a ou pa konn sa k evanjelik, ou pa konn sa k pastè, ou pa konn, tout moun melanje. Se paske se yon bagay melanje n ap fè a. On pastè vini, tout tan l ap vini, l ap vini, l ap vini. Se mande kot legliz li. Paske bèje a, li sipoze rete à la surveillance de ses brebis. Men jodi a, yo melanje, monte desann, sa a vin preche, l tounen ankò, yo voye rele l, mete l sou pwogram, vini. Li lage legliz la. Kot manm yo, kot fidèl yo, kot brebi yo, li lage yo pou bèt sovaj depatcha yo. Men si n t ap preche levanjil, se pou nou konnen kòman bagay la ye. Legliz bezwen regle yon bagay, li pa ta dwe ap vini, e entèl, y ap ranmase yon ti kòb pou pastè, epi chak moun mete yon grenn dola. Sa sa vle di? Mwen m mete tou wi. M pa met dola non mwen, m mete. E pase m ap pase, m mete mwen menm, m mete. Men m p ap janm met yon dola nan ofrann. M p ap janm fè sa.